Cheri, ou konnen, jodi a la nou soti. Se jis pou n al yon ti detant. Jan w konnen, nenpòt ki jan. Si nou pa ka ret anndan lakay la. Ret anndan kay sèlman, cheri. Ou konnen. Imajine w. Mwen fò m fè ti flanm avè w. Monchè, m pa fè nou poze m la paske gon jenòm lòt bò a. Cheri, chita. Ay. Wi bebe, jodi a nou soti. Sa vle di ke nou fè tout tan anndan kay. Ou konprann sa m vle di w? Wi. Nou pa janm fè yon ti pale, nou pa janm fè yon ti mache. Ou konnen. Èske w konprann? Se sèlman ke tan, se nan nwit nou gen yon ti tan pou nou pale. Ou konprann? Jodi a dimanch, ou konprann, nou fè yon ti sòti. Ou jis pou vin pran yon ti alèz, paske gade ki bon ti van. Èske w konprann? Wi, m renmen sa anpil. Nou pa ka ret anndan nou. M renmen sa. Aprè sa, n ap gade bèl machin k ap pase. Gade yon bèl dlo konsa. Ya, aprè sa, kòman travay ou te ye? Travay la byen pase, ou konnen, menm lè gen redi. N ap fè efò kanmenm. Ok. Vire gad mari w non, cheri. M wè w rete, ou genlè timid mari w. Mwen se jan m chita wi, cheri, ki fè m pa ka gade w. Ebyen, fòk ou vire kò w pou w alèz a mari w pou w pale. Se jan m chita. Ou konprann? Wi, be. Wi, sa vle di se jan w wè m di w la, cheri. Pou merite l, fòk nou fè l. Èske w konprann? Wi. Paske se pa moun kòmsi m pral wè se yon lòt moun ki pral ba w love la, paske ou ka sòti la ou jwenn yon moun ki kwè tèt ou, paske gen kèk bagay li pral esplike w ke m pa t konn fè. Sa w tande a la ou kapab wè se nan men Leogane w ap pase oubyen nèg Okap. Ou konnen cheri. E sitou ou se yon fi, ou se yon fanm Okap. Pa fin, m pa fin di sa, pa fin, m pa fin, m pa renmen lè w di sa, paske m deja pou ou, m pou ou nèt. Bebe tande, m pa di l pou mal. Ou genlè fache. M pa fache, m pa fache cheri. Ok, ban m di w. Men cheri, èske yon jou ou panse ou ta fè m yon bagay ki dwòl oubyen? M p ap fè w anyen ki mal, m p ap fè w anyen ki mal. N ap toujou kenbe men jan n ap mache a. Cheri, paske mwen menm, jan w wè m nan, m kondane pou lavi, ou konn sa. E m toujou di w sa, e m fè w pwomès sa, ou mèt kwè nan mwen. M p ap kite sa rive cheri. Ou si? Wi, sa p ap janm rive. Sa p ap pase, m p ap vle pou w al kondane nan prizon, pou m mouri nan prizon, pou m pa janm wè w. Paske de jou an jou m santi w ap fè m kòmsi vin plis renmen w. Enben. Epi tou, mwen wè ki moun mwen gen nan men m nan tou. Wi, fò menm mwen menm tou, bebe mwen. Misye menm, voye je w pou wè. Li ta renmen nan telefòn. Li chita pou kò l. Li ta renmen menm jan avè nou wi. Li pa kapab. Genlè li pa gen madanm oubyen mennaj. Genlè li pa gen mennaj. Li pou kò l. Mwen m konnen w menm. Tèt chaje. Ay. M ap chita lòt bò a nan isi. Sa bon fò m chache yon mennaj wi menn. M pral chache yon mennaj wi menn. Gad kòman de moun chita ansanm mesye. Ebyen li byen bon. M ap chache mwen petèt m ta gon ti mennaj mwen laba. Bon, m pral rele yon moun. Alo. Ki kote w ye la? Ou lakay ou? A, m wè de moun la ap byen pase la, mwen sèl mwen pou kò m. A, m ta anvi wè w wi. Ou p ap kapab? A, mach. M anvi wè w anpil. E pa de anvi m pa anvi wè w non, paske m wè de moun ap bay cho la menm. M ta renmen pran yon ti plezi ansanm avè w. A, enben bon. Si w p ap gen tan, dakò. Dja, tchaw. Oke. Dakò. M fatige anpil. Kòman w wè cheve a? M pa gentan fè l non. Cheve a byen, w ap fè dread? Ah bon, w konnen. Ou renmen dread wi? Bon, w konnen dread la menm sa. Wi cheri, ou renmen dread? Ay. Bonsoir. Hola. Hola. Oh, ¿cómo está? Bien. Qué bueno, qué bueno. Y yo soy africano, pero yo hablo español. Qué bien. Sí, yo hablo español muy bien, y porque yo tengo mucho tiempo que salí de mi país, y yo estoy acá, pero igual, habla español muy bien. ¿Cómo estás? Muy bien. ¿Ese es tu novio? Sí, mi marido. Oh, qué bueno, qué bueno. Pero igual tú estás con tu marido, pero él no sabe hablar español, ¿o qué? No, él no habla español. Ah, bueno, qué bueno, qué bueno, pero... Li di m konsa, èske nou ap nou chita la si n ap pran ti van? Mwen di wi, n ap pran ti van. ¿Es tu marido o tu seguridad? Ese es mi novio. No, yo digo eso porque yo ve que está preguntando cosas, pero yo no hablo creol, pero igual yo Usted entiende un poco como lo que él dice. Nou genlè prale, cheri. En que mi novio no habla español. Si usted viene acá, viene a hablar conmigo. Él se puede preguntar conmigo. Ah, ya, ya, ya. Que, entonces, que hablamos. Entonces, disculpe, disculpe, pero yo veo que tú es muy bonita, muy preciosa, ¿sí? Sí, gracias, muchas gracias. Entonces, no sé si es posible para tener tu... Cheri, lage kò m, m genlè prale, nèg sa pale anpil, m pa menm konn sa l ap di a, cheri. Non, li pa di anyen, non, li jis ap ban m enfòmasyon, kòman, bò ki kote m sòti, nan ki zòn, moun ki bò m ye, bagay konsa. Ki moun misye ye li menm? M wè l nwa, li pa menm, li pa konn Ayiti? Non, li pa menm, men li se menm moun ansanm avè nou, menm ras afriken, ou konnen. Afriken, yes. Wi, afriken, men li pale espanyòl, li pale espanyòl, men ou menm ou pa pale espanyòl, cheri. Tout bouch li e vye zanno. Wi. Ok, él parece que cosa. Sí, no sé si es posible para tener tu contacto y ahí de ahí se puede hablar más porque como que tú estás, yo digo eso porque yo veo como que él está preguntando muchas cosas, por eso digo que si puedes darme tu número, ahí conversamos más. Porque yo no puedo quedar ahí hablando contigo y si tú estás con tu marido, más encima no entiende lo que nosotros estamos hablando. No, él no entiende. Yo puedo le doy mi número. Ya. Usted tiene que llamarme cuando usted encuentra por la calle conmigo, tú llámame, me responde. Si yo voy, si yo anda con él, yo no puedo responder el... No, ya, está. Sí, pero en la hora que yo lo voy a llamar y en la hora que yo sé que él está trabajando. Sí. Yo le doy mi número, entonces tú dame un toque. Ya. Cuando me lo dio toque, yo voy a ponerlo en WhatsApp y después me manda un mensaje ya, cuando tú tienes que hablar conmigo. Ah, ya, está bien, está bien, pero, por seguridad. Ya, ¿puede decirme el número? 20, Ya. 40, Ya. 60, Kisa w di konsa? 65. Ok. Ese es mi número. Ya, ¿tu nombre? Cheri, m tande 5. Nadia. Ya. Non, li ap mande m yon enfòmasyon de un edificio, un departamento. Kounye a, epi mwen menm m ap esplike l, m ap di l konsa, men ki kote, men tan tèl Ah, nimewo, yon adrès, yon adrès w ap ba li. Yon adrès, wi, m ap ba li. Men Afriken sa yo, cheri. Konsa yo pale, wi, cheri, yo pale, ou p ap ka konprann sa y ap di a, non, fò w konnen. Non, men sa m vle fè w konprann, bouch moun se pa m fè l mal tou, non. Non, bouch li p ap fè l mal, ou konnen. Pero, él está enojado que yo veo que está preguntando. No, no está enojado. Entonces, él está preguntando conmigo qué dices tú. Ah, bueno, bueno, lo que tú dices. Ah, bueno, bueno. Men cheri, sonje, m soti avè w pou n pale. Ay, misye pran plis tan pale pase. Non, bebe, bon, tout tan, bebe, nou la ansanm, nou. Ou konn pwoblèm gen nou menm Ayisyen? Nou menm Ayisyen, Ayisyèn, nou gon ti pwoblèm lakay nou. Depi nou wè yon moun kòmsi pa, kòmsi te sot nan Ayiti oubyen kèlkonk, nou toujou ba l plis valè kòmsi pou n ap tande tout sa l ap di. Men cheri, Men bouch li pa janm fè l mal. Li la, l ap pale, l ap pale. Men sonje m te soti avè w, se jis pou nou te ka pale. Men bebe, s on moun li ye tou. Si l mande m yon enfòmasyon, fò m kapab ba li l. S on moun li ye, s on moun mwen ye, s on moun nou ye, nou toule twa s on moun. Non, m ka konprann. M ka konprann. Pou m pran ti tan, pou m pran ti tan. Travay ou konnen travay ou ye tout semèn nan, se yon dimanch wi. On dimanch non. Wi, on dimanch wi. Se lè sa m ka wè w. Men si jodi a w la, cheri. Nou pale, cheri. Il suffit ke fòk ou ban m tan. Cheri, m ap mande misye yon kesyon. Hey! Sitwayen! Ban m di w pawòl men. Bouch ou pa konn fè w mal. Ou vin wè de moun ap pale w radote w radote men m pa menm konn sa w ap di a. Ah, ou vle tande, ou tande, ou pa vle tande, sa nan mouda w menm. Oh, bueno, entonces, como yo veo que él parece que está enojado, pero voy a irme. Radote, radote, ti pwodui ki pa fè l mal. Y ahí te voy a llamar y para juntar conmigo, tú sabes que la plaza que la Wi, m te wè yon moun k ap pale, yon moun k ap pale, men li di m se yon Afriken. Afriken menm. Se nimewo madanm ou li pran, ou pa t wè. Kòman yo gen randevou, wi, madanm nan ap rele misye di l konsa randevou. Yo kote pou yo Ki madanm, madanm? Aben, e espanyòl li t ap pale. Enben, paske ou, èske ou pale espanyòl? Non, mwen pa pale. Enben, kiyès ki di w ki fè w konnen m pa pale espanyòl? Enben, si l te pale espanyòl, ou t ap tande sa l ap di. Ou konn sa w fè a pa bon. Kisa m fè? Paske ou wè misye pa pale espanyòl, ou bay patnè a nimewo telefòn ou. M pa patnè a nimewo telefòn. Ebyen se paske ou pa pale espanyòl ki fè w sou moun konsa wi. Non machè, Kòman w fè non, li pa bon. Men ou konn pwoblèm gason e pou tout gason. Men m gen pwoblèm tout gason pou tout gason. Kisa w di la cheri? Ou moun ki sou moun yo frekan. Men, ou konn sa k Kòman l fè? Èske cheri se pa w di m konsa ke nèg la se adrès l ap mande w pou de kapab. Fè, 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 kòman fè? Se w pa bon, se w pa bon, se w pa bon. Se w pa bon. Non, non. Kote w prale, ou pa pral sou mesye a non, se w pa bon, se w pa bon, se w pa bon, ou pa pral sou mesye a non. Ou pa byen fè l machè, ou pa byen fè l. Ou pa pral sou mesye a non. Ou konn sa k pase, sa w fè a bon. Bondye wè w, Bondye wè w. Flatè. Ou konnen djòba e pa pe yo. Non, mesye twò sou moun. Flatè, vòlè bous, ou dèyè koupe pòch. Gen telefòn mwen bezwen vòlè. W ap vin mennen dezi yo la. Ou kite m pou pa bon. Ou koute mesye a sa l ap di a se te verite pa vre non cheri renmen l renmen m wi bebe. Bebe renmen l renmen m cheri. Lè yo pa kite m nan kòman w kite m konsa. Gade kòman mesye a fè mari m kite m non. Se paske l tande espanyòl wi mwen m konnen mesye a pa pale espanyòl ki fè w wè tout bagay sa rive la wi. Kounye a mari m kite m kounye a kisa m pral fè. Men lè w byen gade vre si lè m byen reflechi sa pa bon vre non sa m fè a l pa bon vre non. Devan mari m nan la n ap pale epi m ap ba l manti di men kisa mesye a ap di ou se yon lòt pawòl epoutan m ap ba l nimewo nou gen randevou mesye a renmen m mwen m gen tò m konsyan m gen tò men mesye a pa te pou rantre bouch li nan koze a menm e m p ap kite bagay la konsa l ap jwenn ansanm avè m kanmenm.